Ou di fò m manje anpil. E madanm mwen konn sa pran m la. Ban m ti zye l bon pou mwen. Madanm ou fè w sanble yon gwo bebe lala wi nan met manje nan bouch ou frè m. Mè wi frè m, mè goumen ak sa non frè m. E l vle kòmsi pou m reprann fòs mwen. Pa vle m kòmsi manje nan lari. Li pa vle kòmsi m jwe a manje. Kounya l midi la, e pa tann dat la madam di l al fè yon ti tèt espageti pou moun. Oh! Bagay fè grangou touye m l al fè manje vye fèy la deyò. Cheri! Oh, rete bebe, sa w plen konsa? Yon etènite w pran pou fè yon ti espageti, m panse w bay de twa mouvman l pare. Cheri, ou plen twòp. Si te konn se alkòl la ki pou apeze nivo grangou sa la, m te gentan prèske manje fèy yo sou kont ou wi. W ap manje manje fèy yo, manje, manje. Ooh, m santi w ka desann ti sa. M santi w ka fè espageti a jan m renmen l lan. Kòman nou ye vye moun mwen yo? Nan gri ka fèt. Sa w vle di la menm? Pa t al travay menn? Sa k pase? Ah monchè bon wè nan travay la m soti. Ou gentan lage menn? Oh. Madan sektè pa gen manje? Oh. Mwen santi bon wi, e pa ou ki kenbe manje a, sa k pase? Misye malad nan men? Non, l pa malad malad nan men non kolòn. Madanm mwen fin gade yon fim TikTok, li wè yon ti challenge kote y ap byen sèvi mari. Talè cheri, sa nan bouch mwen poko fini talè. Li wè kòman y ap byen fè okipasyon mari, depi lè sa. Li k met manje nan bouch mwen. Pa kite m fè anyen. E wont je Megby. E mwen k siye dèyè. E m ap fon ti chita wi ou konnen. Pa gen pwoblèm. Cheri, m santi gon jan w jere espageti sa. Megby, madanm mwen fò nan fè manje wi bòdè. Mwen madanm ou sentro anpil papa. Monchè, li sentro m anpil. Ou konnen lè w vin lakay la tankou n ap manje a de. E madanm mwen toujou kite m pataje ansanm avè w. E bèl bagay tou wi. Non, m konprann sa w vle di a, Megby. Men depi lè m pran konje a, doktè di konsa wè m fè anemi. Yo di fò m manje anpil. E madanm mwen konn sa pran m la. Ban m ti zye l bon pou mwen. Madanm ou fè w sanble yon gwo bebe lala wi nan met manje nan bouch ou frè m. Mè wi frè m, mè goumen ak sa non frè m. E l vle kòmsi pou m reprann fòs mwen. Pa vle m kòmsi manje nan lari. Li pa vle kòmsi m jwe a manje. Wè Megby, twò m pa fin pran dènye kiyè lavi asyèt la la. Li p ap kite m non. An, kounya w ap manje tout manje sa? Li p ap pran anyen, li p ap pran anyen. Manje non, ou sonje sa doktè te di w? Fè travay ou cheri, fè travay ou. Non, eh, cheri, tanpri silvouplè, ban m 5 minit avè misye non, apre sa wa retounen ou fin fè travay ou a. Oh, Megby, e m ap voye tè nan pwa Megby. Se fwaye m ap jere la wi menn. Non, ou konnen e kòlèg nou ye. Ouvè bouch ou non bebe. Ann fon ti pale. N ap pale, men madanm mwen pa gen anyen k ap fè l vire la san l pa fin ban m tout manje a non. Non, anyen. Sa doktè a te di w, wè dènye bouche sa, m pral pran yon ti dlo pou ou. W ap bwè dlo? Youn nan pi bèl bagay Megby. Lè w gen fanm vèti, syèl la fè w kado pou ede w pare kou, pwoteje w lè konfli, epanye w kont evènman baz mwen. Ah, m p ap rete non, paske lè a prèske rive, m prale. Lè a prèske rive, kòman vwa w ye konsa Megby? M pa gen anyen, m te bon, m te sipoze ale deja. Oh, cheri pote dlo pou nou Megby. Oh, dlo a enpòtan anpil vre wi. Ah, m pa bwè anpil dlo non, mèsi cheri. Mèsi Megby. On ti dlo m sèvi w wi. Dlo? Sa m fè dlo a? M te mande n dlo? Oh, a chalè sa Megby. W ap fè travay la wi Megby, yo ba w ti dlo byen fre konsa, dlo a trè glase Megby. Non, m pa bezwen dlo, mèsi. Antouka, m ale frè m. Sa k pase frè? Nou pa fin pale a? Non, a, n a gentan pale. Nan chalè sa mesye Megby ou pa pran ti dlo a? M pa bezwen dlo, m te mande nou dlo. Cheri, ou fè Megby yon bagay ki deranje l? Non. M pa fè Megby anyen. Sa w di l bagay?